Ebyen, ou menm ki renmen zen, ou mèt pran ti chèz ba w, paske wikenn sa a pral gen zen nan la Repiblik. Ok, men avan w fè sa, sa m ta konseye w fè, pran yon vè dlo frèt met bò kote w, paske w ka gen bezwen l. Paske mwen menm m pa renmen zen, e m oblije pran 2 gòje dlo frèt. Ok, selon atik ki soti maten an, ok, Depatman di Trezò peyi Lèzetazini fè konnen ke yo cancel viza prezidan Sena nou an, an palan de mesye Joseph Lambert ak tout mesye Youri Latortue. Nou pa t ap devine poukisa? Ebyen, selon atik lan, nèg sa yo enplike nan trafik dwòg. Yo di ke mesye Lambert gen plis ke 2 dekad depi ke l ap fè bagay sa a. Depi ke l ap fè zak sa yo nan peyi an. Misye itilize pozisyon l pou l fè dwòg antre nan peyi a, soti Kolonbi, ale nan nenpòt ki lòt peyi m pa konnen. Ok, yo di ke mesye Youri Latortue gen yon bon ti tan ke l ap fè sa tou. Donk, jan m di w la, pran ti chèz ba w, paske pral.